Mezanmi, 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 jodi a m salye tout abòne mwen yo, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti zen pou nou. Nou ka wè chanèl sa baze sou remèd natirèl, m pa konn pale de zen, men jodi a zen sa m resi pote l pou nou. Èske nou te konnen Jina gen mennaj? Li pa t janm prezante mennaj li sou rezo sosyo, sa vle di li te fè afè l. Li pat prezante l sou rezo sosyo ebyen jodi an la atis Jina marye. Gen moun ki pat janm konnen mennaj li, li marye ansanm avèk yon atis ki pa lòt ke Brown. Brown tout moun konnen l li te jwe nan sinema kote Jenny Queens, Tania, Jina, Fednaelle yo 4 la te 4 sè. Nou kapab sonje kiyès sinema li te ye. Se atis sa ki marye jodi a ansanm avèk Jina. Jina pa t mete relasyon l sou rezo sosyo. Sa vle di m felisite Jina anpil. M swete Jina felisitasyon. Paske gen nan medam yo si se yo menm ki t ap marye jodi a, tout rezo sosyo t ap gentan ap tann live, ap tann. Sa vle di lè ou mete relasyon w sou rezo sosyo. Anpil moun antre nan vi prive w. Moun ki pou pat pale de ou, se yo menm ki pale de ou. Moun ki pou pat ba w yon seri de grad, yo ba w yon seri de grad. Sa vle di moun yo antre nan vi prive w jan yo vle. Yo pale anba kòmantè w jan yo vle, yo di w sa yo vle. Sa vle di m felisite atis Jina anpil paske l pat mete relasyon l sou rezo sosyo. E jodi a li arive fonde fwaye l. M swete l felisitasyon, bòn vi a 2, m swete Bondye beni.